Ou kapab voye minit Ayiti, e Brezil, Repiblik Dominikèn, Meksik, etc. Depann de ou, kote ou vle voye minit lan, kote fanmi ou ye, ou vle voye minit sou telefòn yo dirèk. Ebyen, fason sa a, se yon fason ki trè fasil, kote ke ou chita lakay ou, ou gen aplikasyon, ou ka voye minit pou kont ou san okenn pwoblèm. Depi w gen kontak avèk yon ajan, yon distribitè k ap vann minit, distribitè a ka otorize w pou voye minit yo pou kont ou, pou mete tout kontak ou konn abitye voye minit yo sou aplikasyon an, epi ou menm ou fè tranzaksyon pou kont ou. Enben nou prale la a, ajan li menm li voye non itilizatè a ba ou, li voye modpas ba ou, ou pral rantre pou kapab voye minit pou kont ou. Men ni, la a m ap rantre user ke mwen genyen an. Sa se ajan ki voye yon user ban mwen. Ok, e la a, m rantre modpas mwen an. La, ou wè, lè ke w ap rantre modpas avèk user a, ou pa fè okenn espas. Ok, ou mete l jan ajan voye l ba ou a, avèk lèt miniskil, epi ou konekte. Ya. La, m rantre sou aplikasyon an, w ap wè balans disponib. Si ajan an te gentan voye kòb pou ou, w ap tou wè l la. Ok, w ap tou wè l monte la nan balans disponib ou. Si ou fè yon kredi, w ap wè li monte la. Kòm ou pa gen kredi, li parèt 0. La, w ap wè kote ki gen 1 an, ki gen ti tonton sa a, se kantite kontak ke ou gen, kantite kontak ke m te gentan anrejistre sou kont mwen an. Kidonk la, w ap wè mwen te gen yon sèl kontak mwen te gentan anrejistre. Kounye a la, m prale e kreye kontak. La, li ka pi fasil, si se sou kontak sa ou te anrejistre, w ap voye minit, ou jis ale ou klike la, e l ap ba w aksè pou voye, tou voye minit la. Men si ou potko gen kontak la anrejistre, m pral montre w kòman pou anrejistre l. Ou wè kote ou klike, ou klike nan 3 ti ba sa ki anlè a. Ok. Epi w ap wè l ba w 2 opsyon sèlman. Se My People, epi ajouter un nouveau contact. Ajouter un nouveau contact. La, m pral ajoute yon nouvo kontak. Wè, m klike sou ajouter un nouveau contact. M pral anrejistre yon kontak. Ok, pa bliye ou ka anrejistre sè w, frè w, tonton w, ok, zanmi, sa depan de bay moun w ap voye minit la. M ap mete non l. E la, m ale, m chwazi peyi a. Pa egzanp, se Ayiti, m mete Ayiti. Ok, Sendomeng, m mete Sendomeng, nenpòt peyi ke moun nan ye. Ok. Otomatikman ke w chwazi peyi a, aryè kòd peyi a ap monte, epi w mete nimewo a. Kòm se Ayiti, e mwen mete nimewo a. Aryè kòd la monte ki se 509. Ok. Mete nimewo a, epi m ajoute kontak. Kòm se Digicel, m kite l Digicel. Si se Natcom, m t ap chwazi Natcom. Si se yon plan m ap fè pou moun nan tou, chak mwa, chak jou, chak 15 jou, eksetera. Kèlkeswa l te plan Digicel ou plan Natcom, m ap jis chwazi l la. Kòm se yon Digicel, m tou kite l Digicel, epi m ajoute kontak. Pa bliye ou ka anrejistre tout kontak ou konn abitye voye minit yo. La w ap wè l ban m opsyon, li di m rechaje. Ok, si m vle ajoute yon nouvo kontak, m klike sou ajoute nouvo kontak. Kòm se rechaje m ap rechaje, m klike sou rechaje. La nou wè sa ki pase. Li tou ban mwen kontak ke m fèk sot mete a. Epi l tou di m, men kantite kòb moun nan ap jwenn. Ok. Pa egzanp la, si m ap voye 1 dola, m kite l sou 1. M ap voye 1000 pèso, m voye l sou 1. Ok, m ap voye 10 reals, m kite l sou 1, eksetera. E donk la, sa depan de peyi ou ye. E m ka chwazi lòt montan tou. Ok, ou wè, gen tout montan yo la. E donk m ka voye, eksetera. Nou wè jiska kantite ke li rive. E donk la, nou wè, e m jis, li tou ban mwen kantite ke moun nan ap jwenn nan. Kidonk kantite sa a, e se jis yon egzanp. Sètadi ke moun nan Ayiti ka resevwa plis ke sa, ou wè 108 goud 98 la, oubyen li kapab resevwa mwens ke sa, sa depan de kòman operatè a li menm li livre l, sa depan de to di jou Ayiti. Kidonk, w ap wè, nou klike sou voye rechaj. Otomatikman ke m klike sou voye rechaj, li ta sipoze ale, li ban m fich la. Nou wè la, kidonk la, li ban mwen fich la ki demontre m ke minit lan li menm li ale. Ou ka jis kontakte moun ou t ap voye minit lan, ou di, ok, m voye tèl minit pou ou, oubyen moun nan gen dwa, li menm li kontakte w dabò, li gentan konnen se ou ki voye minit lan pou li. Ebyen, ou wè la, ou ka kontakte nenpòt ajan Express, oubyen master ajan Express, oubyen alye nou yo, pou w kapab kreye yon kont kliyan pou ou. Une fwa ke yo kreye kont kliyan pou ou, w ap ka voye minit alèz, nenpòt lè, nenpòt kote, ok, e nenpòt peyi ou vle voye minit la. Ok, m espere ke nou enjoy ti aplikasyon sa, kote ke nou menm n ap kapab alèz chita lakay nou, san ke w pa bezwen al nan yon biwo, etc., pou w kapab fè tranzaksyon pou kont ou sou telefòn ou avèk aplikasyon My People la. E an menm tan nou konnen nou gen anpil pwomosyon pou kliyan ki itilize aplikasyon sa plis. Sa vle di 30 kliyan ki itilize aplikasyon sa plis, ki fè tranzaksyon ladan l, kidonk 30 kliyan sa yo, chak ap gen 20 dola. Ok, sa se nou gon tiraj depi jodi a, w ap gad videyo sa la jiska 31 out, kidonk tiraj la, li menm li la. Kidonk, pwofite voye minit, pwofite itilize l, pwofite itilize l, fè lòt moun itilize l tou. Epi la, ou kapab gen chans genyen nan tiraj la, pandan ke ou chita lakay ou, ou alèz, w ap fè tranzaksyon yo. Dezyèm fason ou ka voye minit lan, ou jis depi ou antre sou aplikasyon, w ap gade, ou ale la, ou di ou wè gen 2, sa vle di ou gen 2 kontak ki anrejistre. Ou pa menm bezwen klike anlè sa la, nan 3 ba, ou jis ale nan 2 a. Li tou ba w posiblite, sa se lè w te gen kontak yo anrejistre. Pa egzanp la, m ap voye l bay Tay. Ou wè la, li ba w posiblite pou siprime l. W ap wè ti panye sa k la. Si w klike sou li, l ap di w siprime. Èske w vle siprime kontak la? Wi. Pa egzanp, m ap siprime Tay. Ou wè la, kòm m p ap siprime l, m di anile. Men si m fè oke, l ap tou siprime kontak la. Kounye a, si w bezwen kontak la, w pral oblije remete l ankò. Ya, kounye a la pou m voye minit lan, w ap wè ti flèch la ak la a, ki tankou yon ti kap. Kidonk, m klike sou li. L ap tou voye m egzakteman kote m kapab voye minit lan. La, m jis ale, m chwazi montan an, epi m voye l ale.